Pou ki rezon yon moun dwe envesti? Ok. M pale anpil sou chanèl mwen an de envestisman, de antreprenarya tou, de finans pèsonèl, devlopman pèsonèl, motivasyon, e patikilyèman koze envestisman an se yon bagay mwen pran a kè. Malerezman, e m kòmanse vrèman panse, travay sou sa, kòmsi aji sou li an 2020, pandan kriz tout konnen an. Donk, men depi, m vin wè ke afè envestisman an, se yon bagay ki kapital. Men, malerezman, majorite Ayisyen, yo pa envesti. Majorite Ayisyen pa envesti. Ke moun nan gen ti mwayen nan men l, ke l pa gen gwo mwayen nan men l, moun yo pa jere pati envestisman. Yo pa konprann pati envestisman, ou di mwens yo pa ba l enpòtans. E, ou di mwens, tou senpleman se yon bagay kòmsi m ta di w ki agoch Ayisyen an. Ki agoch pou li. Ok, se yon bagay kòmsi li leve, li jwenn moun ap pale. Lè w ap pale avèk yon etranje, w ap wè tout yo, yo nan stock market, yo nan yon seri de lòt bagay, tandike Ayisyen pa fè bagay konsa. So, nou pral pale de pou ki rezon yon moun dwe envesti nan ti videyo sa. An pasan, si se premye fwa w tonbe sou ti videyo m yo, non pa m se James, se Nèg China, mesye ret branche, Nèg China paske m se yon antreprenè k ap viv an Chin. Mesye ret branche paske m fonde platfòm Ret Branche a la kote m ap motive, fòme, enfòme sou antreprenarya, finans pèsonèl e elatriye. Donk, si sijè sa yo enterese w, tou pwofite abone avèk Ret Branche. Ok, rete la paske kontni nou yo ap vrèman, w ap jwenn nan kontni yo. Ok, n ap met jwèt nan men w. E w ap renmen kontni nou yo depi sijè libète finansyè enterese w. Ok. Pou ki rezon moun dwe envesti? Anfèt, nan videyo sa m te gen la chita m ba nou plizyè rezon. E pwobableman m ap fè yon lòt videyo kote m bay plizyè rezon pou moun envesti. Men la m ta renmen chita sou yon sèl grenn rezon. E grenn rezon sa a, si w wè w bay yon moun grenn rezon sa a, epi rezon sa a pa entèpele l ase li menm pou l envesti, pèmèt mwen di w sa, se yon ka pèdi. Se yon ka pèdi. Pèmèt mwen di w sa, ok? Bon, byen antandi sa se opinyon pa m. Se yon ka pèdi. Ok? M pral ba w yon grenn rezon nan ti videyo sa a pou moun ta envesti. Tande byen. Ke w se yon antreprenè menm jan avè m, ke w se yon anplwaye, moun k ap travay avèk moun, swa nan yon ti biznis oubyen nan yon gwo biznis, yon corporation, oubyen yon moun ki Etazini w ap travay nan corporate America, nan gwo konpayi tankou Google, Microsoft, Facebook, ok? E ke w se yon enfimyè, yon moun k ap travay nan lopital, oubyen yon moun k ap travay pou le gouvernement, e sa w ap fè a, ou gen yon lè ou p ap ka fè l ditou, oubyen ou p ap ka fè l nan o menm rit ke w ap fè l la la. Dayè laprèv an è byen grand, gade nan djòb ou ye a pa egzanp, avan te gen yon moun nan djòb la, aprè ou ap gen yon lòt moun nan djòb la. Sa a se laverite pure et simple. Nou tout nou aple a vyeyi. Nou tout nou aple pou nou ta di pran retrèt, nou gen yon tèm moun yo pale de retrèt. Sa vle di gen yon lè k ap rive, ou pral oblije bon gre mal gre pran retrèt ou. Donk kounye a la, lè jou sa a rive kote ou epuize, ou pa ka travay ankò. Ou di mwens menm lè ou ta vle travay, ou pa ka jwenn travay ki ta nan ran ou, oubyen travay ki ta ap byen peye ou pou sipòte lifestyle ou, style de vie ou. Kounye a kisa ou pral fè? Anpil moun yo di ou bon, bourik fè pitit e pou do l poze. Donk kounye a la, yo vin lage tout responsablite finansyè yo sou timoun yo. Se yon gwo pwa li ye pou timoun yo. Sitou timoun ayisyen. M ap gade etranje a li menm, li fè envestisman li, li envesti. E pandan l t ap travay la, li t ap travay di, li t ap fè sa yo rele earn income, sa vle di ou founi yon efò fizik oubyen mantal pou kòb la rantre nan pòch ou regilyèman. Enben yo pran kòb sa a, yo envesti l. Kounye a pi devan lè yo vin ti granmoun, lè yo pa kapab ankò. E se dènye fwa ou pa menm tann yo ti granmoun, moun nan just bouke avè afè travay la, l just kite sa. Ok, epi kounye a la, men l toujou gen ase kòb pou l fonksyone nòmalman. Kote, okontrè, se li menm ki ap bakòp timoun nan. Laplipa di tan timoun nan gen dwa kounye a, li nan ventèn li, li fèk ap kòmanse nan vi an, li gen dwa fèk marye, li gen dwa gon bebe, eksetera. Ou wè se paran an k ap sipòte nouvèl fanmi sa ekonomikman, olye ke kounye a la pou timoun sa gentan gon pwa finansye sou li, pou l ap sipòte e li menm, e mari l, e madanm li, oubyen pitit li, e bo paran. Ok, bagay yo m wè yo envèse nan peyi etranje. Ok, men malerezman nan kominote pa nou an, e moun yo reflechi, y ap travay kounye an, y ap goumen, y ap goumen, y ap goumen, lè yo pa kapab ankò kounye an la se timoun ki pou ap okipe yo. E byen antandi, m pa di yon timoun pa okipe paran w, se yon obligasyon moral paran w te depanse lan ou, depanse pa sèlman lajan, men depanse tout efò mantal, tout efò emosyonèl, yon pakèt bagay. Ok, paran w envesti anpil nan ou, donk li toutafè yon obligasyon moral pou ta sipòte yo, si toutfwa yo menm yo pa ta ka sipòte tèt yo. Men pou ki rezon, pou paran an tou, pa t gen klèvwayans pou l te travay tou, pou l te envesti, epi kounye an la pou pi devan, lè l pa kapab ankò, envestisman sa ap pran swen l. Kounye an la, li pral bezwen lòt sipò nan men timoun nan, men pa pou sipò finansye, li pral bezwen sipò pwobableman emosyonèl, li pral bezwen timoun nan pou take care li, pou pase tan ansanm avè l, eksetera. Ok, paske bagay sa yo, yo osi enpòtan, pou m pa di menm pi enpòtan ke lajan. Nou konn wè sa, gen de moun, de timoun yo konn gen kòb la, yo pa menm gen tan pou y al wè paran. Pa egzanp, paran gen dwa, lan, kòmsi yo mete l yon kote la, bagay sa yo, kòmsi moun nan kòmanse antre nan laj, yo mete l yon kote, kote yo pran swen ti granmoun yo. Epi, moun nan gen dwa ap fè ane a la, se youn ou de fwa l al wè paran. Li pa gen tan podyab. Ok, sètèn fwa, bon, moun yo konn, timoun yo konn ti jan tèti tou nan sans sa, men sètèn fwa tou se tan, paske l ap djobe. L ap djobe. Fò l al vann lè a. E sètèn fwa moun nan oblije pran 2 djòb. Paske li gen twòp responsabilite, li gen responsabilite tèt pa l, li gen responsabilite madanm mari l, li gen responsabilite timoun, epi li gen responsabilite bo paran pa l. E si kounye an la, se avèk yon fanm oubyen yon mari ayisyen ke l genyen, li gen responsabilite bo paran l tou. An palan de paran mari oubyen paran madanm nan. Donk, tou lè 2 fanmi yo, yo gen paran ki la pou y ap take care. Donk, bagay yo pa fasil. Donk, timoun nan konn oblije ap fè 2 djòb, li pa menm gen tan vrèman. E sa fè kounye an la, li pa ka vin wè w. Li pa gen tan. Donk, ou menm k ap gad videyo sa a, m gentan fè kalkil sa ansanm avè w. Pwobableman ou wè sa ap, senaryo sa ap dewoule devan je w. Tou lè jou. Kisa w ka fè? Ou bezwen fè yon grenn bagay. Ou bezwen envesti. Ou bezwen dabò aprann envesti. Aprann kijan pou envesti. Paske se sèl envestisman ke w ka fè jodi an avèk kòb ki rantre nan men w. E m ap pale de envestisman, m p ap pale de fè kòb. Paske anpil fwa m pale de envestisman, men moun yo panse envestisman sa vle di income. Gen aktivite ke w fè, epi kòb antre nan pòch ou. Ou gen dwa ap travay, ou gen dwa gen biznis, eksetera. Sa yo se pou jenere revni, pou kòb antre nan pòch ou. Kounye an menm sa m ap di w lan, se lè kòb la fin antre nan pòch ou, kisa pou fè avèk kòb la. Gen moun ki just pran kòb la, li depoze l nan yon kont an bank. Si w ap fè savings, a kou tèm, depoze kòb kach nan kont an bank fè sans. Lè m ap pale de a kou tèm, mwen 3 zan ou mwens. Mwen de 3 zan. Depoze kòb nan kont an bank fè sans. Men si kounye an la, w ap fè savings a lon tèm, sa vle di 3 zan e plis, 5 an, 10 an, 15 an, 20 an, 25 an, 30 an, kite yon kòb labank, se yon trè movè chwa finansye. Gwo bagay wi mesye. M ap fè yon lòt ti videyo pou m eksplike nou pou ki rezon. Ok, pou ki rezon. E sa fè fò nou tou pwofite follow e paj mwen an pou lè m ap pale de bagay sa yo, pou nou jwenn notifikasyon, pou nou ka tande paske bagay sa yo pa pale souvan nan kominote a. Anpil moun pa menm konnen menm. Ok, donk li trè enpòtan pou pa se pa kach sèlman ou gen kòm aktif. Fò gen envestisman, fò gen real estate, fò gen stock, e kounye an la gen crypto ki se yon nouvèl klas daktif, ki te Bitcoin, ka tande pale de Bitcoin, Ethereum, jan de bagay sa yo. Si sa poko rive nan zòrèy ou, fè ti rechèch sou sa tou. Ok, tande moun k ap pale pou e tande moun k ap pale kont. Pa tande moun ki kont sèlman, pa tande moun pou sèlman. Donk, envestisman an, rezon prensipal la, se ke yon jou kou jodi an, ou gen pou pa ka travay, e menm lè w ta vle travay, yo gen dwa pa vle pran w, e kounye an la, sinon lifestyle ou pral redwi, ou di mwens ou pral tèlman depandan, kote ke sètèn fwa, gen bon timoun, men gen move timoun tou, gen timoun kòmsi, pandan w lakay, lè l te lakay ou, ou te gon jan w te aji ansanm avè l, kounye an lè ou lakay li, ah, li fè w monte le syèl pa do, ou menm vin regrèt ke se timoun sa w te genyen. Men m wè sa. M wè sa, m wè sa, dans la vie de tous les jours. M pa ta swete sa pou ou, m pa ta swete sa menm pou moun ki pa ta renmen m menm pèsonèlman k ap pale avè w la la. Move bagay, move feeling. Ou ka mouri anvan lè w. Ou tèlman, ou tèlman déçu. Ou ka mouri anvan lè w. Epi, yon lòt bagay la, kounye a m ap pale de bagay lontan, pwobableman ou se yon jèn, ou di, ah, m gen laj toujou, m gen 30, m nan trantèn mwen la, oubyen m nan karantèn mwen, e m poko prèt pou m pran laretrèt, retrèt se bagay lè 60, 70 an, eksetera. Men ban m di w, ou wè lan mond sa a nou ye la, gon bagay ki rele entèlijans atifisyèl k ap vini la, avèk wobotik, m ba nou 2 bagay sa yo, entèlijans atifisyèl avèk wobotik, ou wè 2 bagay sa yo k ap vini la, E deseni sa p ap fini pou n pa wè full display. Sa vle di ke pou n wè sa m pral di nou an la. Deseni sa p ap fini, nou gen jiska 2030 pou sa n ap fè a pou nou fè l. Paske gon pakèt bann moun ki pral pèdi djòb yo. Entèlijans atifisyèl pral pran djòb la. Konpayi yo, yo dakò peye w paske yo peye w, w ap travay eksetera, men ou koute yon pakèt kòb. Se yon envestisman yo fè nan ou. Men kounye an la, lè ou gen yon wobo ki ka reflechi, ki ka fè travay la 10 a 100 fwa pi rapid pase w e pi byen, ke yo pa bezwen, ki pa bezwen konje, ki pa bezwen asirans, ki pa bezwen yon pakèt bann bagay, ke yon pakèt bann kòb y ap depanse nan ou jounen jodi an la, epi wobo sa ap fè travay la pi byen, oubyen lojisyèl sa ap fè travay la pi byen pase w, m garanti w konpayi an p ap reflechi a 2 fwa. Ou te mèt te fè 50 an ap travay ansanm avè l. Ou te lwayal, ou pa t janm an reta nan travay la, ou te toujou ap byen travay, li p ap reflechi menm yon segond pou l revoke w. Tande sa m ap di w lan la. Menm yon segond. E si l pa fè sa, konpayi sa ap fini pa fè fayit. Si l ta kenbe nou tout la, l di ok bon moun sa avè m lontan, m pa ka kite yo ale, bagay sa, sa pitit yo pral manje, li ta reflechi konsa kòmsi mèt biznis lan ta reflechi konsa, m garanti w biznis sa ap fè fayit. Pou ki rezon? Paske l p ap ka kenbe avèk lòt biznis yo menm ki pral enplimante entèlijans atifisyèl lan, epi yo pral travay pi rapid, pi byen. Ebyen kounye a la biznis sa li menm l ap fè fayit. Sa vle di to ou ta biznis sa, menm si patwon an ta deside kenbe w wi, men to ou ta li menm l ap fè fayit, sa vle di ni li menm ni ou menm, li p ap gen kòb pou l peye nou ankò, paske si biznis fè fayit, li pa gen kòb pou l peye nou, epi kounye a biznis lan fè fayit, w ap toujou pèdi travay ou. Swa l revoke w epi l sove biznis li, oubyen l koule nan bato ansanm avè w. Sa vle di pa gen wout pa bwa, ou menm ou deja pa ladan l. Amwenske ou menm, ou ta re-edike tèt ou sou sa yo rele entèlijans atifisyèl lan, sou sa yo rele wobotik lan, pou vin kounye an la relevant. Sa vle di ke entèlijans atifisyèl lan, ou vin metrize l, ou vin konprann li, epi ou jwenn djòb, ou pran konesans, ou edike tèt ou nan sans sa, e ou ale, ou retounen lekòl, oubyen ou pran fòmasyon, pran seminè, eksetera. Kounye an la, ou ka fonksyone an paralèl avèk entèlijans atifisyèl lan. Si w fè sa, w ap toujou gen djòb ou. Men si w pa fè sa, ou pral viktim. Donk, swa ke se laj ki rive vin jwenn ou, ou vin granmoun e ou pa ka travay ankò, nan menm nivo pou travay la, ou dimwens ou gen dwa a la flè de laj ou, nan trantèn ou, nan karantèn ou, ou pa ka travay. Pa gen djòb pou ou, wobotik avèk entèlijans atifisyèl pran djòb la nan men w. Se sa k ap vini la. E nan mond sa a nou ye la. E sa fè gouvèneman an konn ap pale de universal basic income. Sa vle di ke yon salè de baz pou yo bay tout moun. E ou konnen lè se kounye a gouvèneman k ap ba w yon ti salè, 1, salè la p ap anpil, sa e premye bagay la, salè de baz la p ap anpil. E dezyèmman, ou vin tounen yon esklav modèn. Paske kounye an la e gouvèneman ki pral di w sa w ka manje, kote w ka bagay, kòman w ka abiye. Bon, prefere se yon antrepriz ki ap jere w, k ap ba w kòb chak mwa, e ki sanse d'une certaine manière, paske depi w se yon anplwaye tou, e d'une certaine manière, se antrepriz lan kounye an ki ka di w ki kote w ka rete, ki machin ou ka woule, tout bagay sa yo, paske se li k ap ba w salè lan. Men sa mye ke se lè se leta. Ok? Sa mye ke lè se leta. Donk, e yo pral di w ki moun pou vote, ki sa w ka di, ki sa w pa di. Universal Basic Income nan, e, bon, gen moun, nan dizon bagay nèg yo ap vin avè l la, y ap pale de li, sou to ou ta nèg yo ap fini, paske entèlijans atifisyèl pral met anpil moun o chomaj, donk nèg yo pral oblije vini ansanm avè l, men, m pa ta swete ou menm ou viktim, k ap gad videyo sa, m pa ta swete ou viktim. Donk, men mwen bagay la ap vini, mwen branche, mwen trè branche, mwen se yon moun k ap envesti anpil, m trè branche. Donk, e, mwen di w sa, ou menm, Aji sou sa m di w lan. Pa tande pawòl la sèlman. Epi pou nan wa di si w te konnen. Si w te konnen toujou dèyè. Mwen di w li la, ou menm sa pou fè. Al fè rechèch adisyonèl. Byen antandi, al fè rechèch adisyonèl. Epi, e li atik, gade videyo, monte sou YouTube, monte sou Google. Fè rechèch sou sa m di w lan, paske se yon bagay k ap vini la. Pandan gen moun ki pral viktim de li, gen moun ki pral jwi de li. Moun tankou m k ap pale ansanm avè w la la, m gentan ap envesti nan entèlijans atifisyèl. Donk sa vle di lè bagay sa pral rive, gen moun malerezman ki pral nan benyen chen, men men menm m ap nan bèchon jwaye a. E m ta swete ou menm tou nan bèchon jwaye a. By the way, m gen yon klèb kote ke m pale de envestisman. Si sa ta enterese w, rantre nan klèb mwen an, e klèb VIP envestisè, konsa m rele l. Donk, e nou, yon klèb peyan, byen antandi. M gen vèsyon gratit lan tou, wi, e ki si w ale nan gwoup la, m ap kite lyen anba a. Ale sou jameslissaint.com, w ap wè tout lyen yo. Jameslissaint.com, sa e non m, James, J-A-M-E-S, epi Lissaint, L-I-2-S-A-I-N-T, kòm dan Tousen. Jameslissaint.com, ale sou sit sa a epi w ap wè tout lyen yo eksetera. Dayè, si w ta rantre an kontak ansanm avè m, se youn nan meyè fason pou w rantre an kontak ansanm avè m, gen tout pwofil rezo sosyo m yo eksetera. Donk, ale rantre nan klèb VIP m nan, e m gen pati gratis ou ka rantre ladan an atandan pou pran enfòmasyon, eksetera. Apre sa, men sa pati ki pral vrèman enterese w la, kote m vrèman pataje, kote m menm pèsonèlman m ap envesti, nan ki sektè, ki konpayi, stock market, crypto money, public market, e private market, pardon. Ok, m pataje tout enfòmasyon sa avèk moun ki nan klèb mwen, epi m live avè yo 2 fwa pa mwa, kote ke nou pale de envestisman, m ap reponn kesyon tout bagay sa. Donk, e si sa ta enterese w, m ap konseye w vini, e mwen gen yon òf pou nou la, ke m ap fè, kote ke si w pran vèsyon 1 an, si w pran plan 1 an, nan klèb VIP an, ok, m gen yon seri de bonus pou ou. Ok, m a fè yon lòt videyo kote m pale bokou plis de sa. Men pou kounye an la, e ke w antre nan klèb mwen, se pa menm sa ki enpòtan menm. Se pa menm sa ki enpòtan. Sa ki enpòtan an, se ke ou sipoze kòmanse ap envesti, si w pa t ap envesti deja, ou te sipoze fè sa il y a 10 ans de cela. Men si w pa t gentan fè l menm jan ansanm avè m, enben kòmanse jounen jodi an la. Pa di wa gen tan. Paske jan mond la ap vire la, gen dwa e chen k ap tranpe kasav pou ou. Eskize m ekspresyon an. M oblije pale konsa pou w ka konprann ijans sa avèk enpòtans sa m di w la. Ok? M renmen nou anpil, se James Nèg China, mesye ret branche, la machin la, m ap enjoy, e m ap fè ti videyo sa yo pou nou. Si n te konnen toujou dèyè zanmi. Kòmanse envesti jodi a menm.